Depi maten nou leve ansanm avèk yon nouvèl boulvèse peyi a, boulvèse lemond, Prezidan Jovenel mouri, Prezidan Jovenel mouri, Prezidan Jovenel mouri. M mache sou tout YouTube, m ap chèche pou m konfime, pou m konnen èske se yon bagay serye, èske se vre. Tout nouvèl m jwenn, m pa janm jwenn yon pawòl pou m wè vre yon prèv ke prezidan mouri vre wi. Yo pibliye yon foto kote ke nou wè yon moun kouche benyen nan san nan yon lari. Gen, si nou pa enbesil gon pakèt analiz nou sipoze fè. Premyeman, gwosè moun sa ki nan foto a, Jovenel Moïse pa gwosè sa. Dezyèmman, kijan Jovenel Moïse fè mouri kote l mouri a? Kote tout sekirite l te genyen? Konbyen sekirite ki rive mouri anvan ke yo rive jwenn Jovenel pou l mouri? Yon prezidan pa yon jwèt. Sitou Ayiti yon peyi ki chè, ki pa gen sekirite. Yon prezidan pa ta pral mache vay ke vay de inè di maten pou l ap mache nenpòt jan nan lari kote m wè foto sa fèt. Jovenel mouri. Moun sa ki gentan fè foto sa kote l te ye? Ok Wè m ale sou paj Jovenel sou Facebook mwen chèche mwen chèche N ap gade n ap wè m ap mete foto a la pou nou yon foto m chèche plizyè foto mwen fè kolaj mwen mete l N ap wè tout foto Jovenel fè n ap gade n ap wè nan men goch li li genyen yon bag nan dwèt sa. M pa konn si te bag maryaj kisa l ye li genyen yon bag. Pa gen yon foto Jovenel fè pou bag sa pa nan dwèt li. Epi lè n ap gade men moun sa ki kouche atè a, n ap wè men moun sa ki kouche atè a, se yon men nou wè n ap wè dwèt moun nan plen, n ap gade dwèt Jovenel pi chèch ke dwèt moun sa ki atè a. N ap gade nou wè tout dwèt Jovenel, tout ponyèt li gen venn. N ap gade n ap wè li gon gran diferans. Yo travay foto a, yo mete figi prezidan ladan, men moun sa pa prezidan. Si te yon koudeta yo bay, yo sipoze di l klè. Si te buzz y ap fè, yo sipoze vin klè. M tande e minis ke se djo ke se konfime, lè yo mande l kot kò prezidan. Li o li pa ka bay twòp detay. Dayè pèp la bezwen detay. Se prezidan nou, nou se ayisyen, si gon krim tèrib ki pase konsa, yo sipoze vin avè l klè. Menm mete foto a la pou nou, pran tan nou, pran san nou, analize l. N ap wè, m pa me kite foto kote moun nan benyen nan san an parèt twòp pase pou YouTube pa banm pwoblèm, men m mete l la pou nou n ap wè men an avèk yon mont ladan, m pa jwenn kote Jovenel gon foto ki fèt a mont, analize byen pou nou di m si m pa gen rezon, Jovenel pa. Antèman Jovenel pap koute 10 000 dola ayisyen, mwen menm m ka ba yon nèg 100 000 dola ameriken pou yo tiye Jovenel Ayiti. Epi yo vle vin chache m, vin chache m London. I'm living in London right now, I'm in London right now. Come get me in London. M pa konn sak fè yo pa ka asasinen Jovenel Ayiti man. Jovenel bezwen yon moun ki pou asasinen l Ayiti. Kenenpòt moun ki ka asasinen Jovenel Ayiti, mwen menm m ap fè moun sa kado 100 000 dola ameriken. Ou mèt t ap travay a Jovenel, depi w wè w ka tire l, mwen menm m ap fè w kado 100 000 dola ameriken pou tire Jovenel. Epi m London, menm London aktyèlman la, vin chache m London. Vin chache m.